C'est pour toi. Oh, bebe, sa sa ye? Yon pòm cheri, ou pa wè se yon pòm li ye? Sa se pòm vèt ou voye ban mwen la? Ah wi, chè, kout manzè sik ki la, men. Kout ti fanm ki fè fo grenn sa wont, men. Fanm nan bay, fo grenn sa bay fanm nan yon pòm, fanm nan di kwa, oh, pòm vèt sa. Pòm vèt. Ah wi, chè, kout manzè sot Ayiti. Meni, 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 meni. Demwazèl, vin pale, silteplè. Shit! Ah, men nan fè Ayayay, sa se yon pwoblèm li ye. Chak lè m sot nan lari sa, ti mesye yo fawouche m jiskaske yo pa konn. Ou ban m yon bagay, ou wè m pa konn sa l ye. Ou ta esplike m, ou kite chak kote m pase ti mesye ap fawouche m. Fò l peye m sa l fè m nan, l ap peye m. M pral rele l la pou l peye m sa l fè m. Cheri, kote w ye la? W ap vin lakay la? Ou grangou? Ebyen oke, vini non, m ap prepare yon ti bagay kite pou ou. Pa gen pwoblèm cheri, ou konn madanm ou. Se bay son ti ji, m ap prepare kite pou ou, malgre m gen dwa pa gen tan fè manje. Dakò? Oh chè ou konnen malgre ou di ou bezwen m men m fè tout mwayen posib malgre m di w m grangou m oblije vini men ke m konnen tou w pap kite m konsa. Non ou konnen depi e pou vant ou m trè sansib. M te gentan fè yon ti bagay ki te pou. Enpòtan cheri, ou fè m renmen w anpil menn pase sa yo enpòtan kanmenm ou konnen bon nou pap rete twòp. Ou di w bezwen m, pito al dèyè ba lanmou m manje la. Se pa bon la non. Konsa. Ou genlè ba cheri. Cheri, mwen k pou di w jan m pa bon la menm. M pa bon menm. Ebyen ok, ebyen ok, m pral. Dakò cheri. Ba la pou la se m te gentan prepare. Yeah, yeah. Gen moun ki kwè y ap jwenn bon fanm sa yo ankò. Cheri, mwen di la, m te fè yon ti ji. Ouf, nan monchè. Ja, ou kontan avè. Ou mèt bwè cheri, m pap bwè. Ya bon wi. Bon ti masisi. Ey baby. Kounya m ka pale wi. Mèt met la. M fin manje. Ou te di w bezwen m cheri an. Bezwen w? Gade. Bezwen w poukisa? Ou konnen pil zanmi w yo fè ap fawouche m tout kote m pase. Zanmi m? Ya. Ki. E met dlo sa w sot bwè a la e dlo bòbòt li ye. An! Dlo bòbòt ou bon m bwè, kòman. Ya, dlo bòbòt li ye. An! M panse se yon bagay serye ou te fè, ou te. Bon dat m ap manje vyann nan kounya e pou ti ji a ou panse m ta gen, pou ti dlo a, pou ti sòs la m ta gen pwoblèm? An! M panse ou te bezwen m machè. Ah ah! Gadon kou. Oh men madanm. Oh gen moun monchè. On zanj monchè. Bon bagay mesi se bèl wi. Bonjour. Ayayay sa son ti sen ak kal krab menn. Ou gen moun nan men w. Nou nou Non monchè non monchè misye mesye tout nèg yo mesye yap voye moute mesye ann pale de nou menm mesye ki pako gen anyen. Non nap gen nap gen. Eyy tande. Ah ou ta pral pale. Non sa sa konn ta pral di baz. Èske m ka poze madanm ou yon kesyon? Ou ka poze. Ou sonje men mesye men sa map di se konsènan de sa k te pase madanm mwen an. E pa vre mesye? De ou menm a madanm ou. Yeah bagay sa m pa ka kenbe l pou kò m. So cheri chita m ka pale avè w paske se fi w ye men m sipoze ba w dwa w pou chita. Ou konprann? So bon m di w. Cheri, ou konn sa k pase? Se yon fi mwen genyen. Men, pandan kòmsi mwen gen fi a, m achte yon pòm mwen pote pou li. Ah, ok, afè kesyon de pòm. Non, monchè, moun eklere li ye, l ap ka eksplike w. L ap konnen. Sa vle di m achte pòm nan pou manzè. Ou konn pòm koulè ba, kòman, yeah, pòm bagay sa. Pòm vèt yo, pòm vèt yo. Kounye a la m achte pòm nan bay fi an. Men devan tout zanmi m yo, cheri. Eskize m pa. Mwen pale. Yeah. Kounye a, sa w konn manzè di m? Manzè di m pòm nan se yon pòm vèt. Si se te ou menm, sa w t ap fè, kisa w t ap di? Kòman w t ap reyaji? Pami tout moun li fè misye. E mwen m konnen kòman m baz. Di m sa w t ap di men. Eskize si m di w sa. Si se te mennaj ou te ba w pòm nan, èske w t ap fè l wont devan zanmi w yo? Non, m pa t ap fè l wont. Mwen jis m t ap pran pòm nan, m ta pral tou fè l pou li.